M pa wè mennaj mwen menm non menn. M ta rele manzè jodi a la wi. Pase 14 fevriye sa la m pap kite manzè pase menm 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 non pou m pa wè l. Si 14 fevriye sa pase m pa wè cheri sa, monchè m pap dòmi non. Tèt chaje. Banm kite mesaj pou li mwen menm. Sak gen la bebe, sa kap fèt cheri, kòman bagay yo ye? M pa tande w non menn. M rete kwè 14 fevriye sa la ke fò nou ta fè rankont wi, fò w fè tout lè mwayen posib wi. Kèt, depi le maten mwen pa tande mesaj mwen, bon m pran telefòn nan m gade m wè si pa kite mesaj. Men li te kite mesaj wi. Nan vil. Li t ap rele m, mwen pa t janm wè sa. Sak gen la bebe, sa kap fèt cheri, kòman bagay yo ye? M pa tande w non menn. M rete kwè 14 fevriye sa la ke fò nou ta fè rankont wi, fò w fè tout lè mwayen posib wi. M al wè mennaj mwen kote l ye a. Talè sa l di m l ap vini, pa l poko rive menm. So, m pral lakay mwen. Oh, tèt chaje. Sa e cheri m nan wi. Oh, mon amour. Sa k gen cheri? Kòman w ye? Anfòm wi. Trè byen. Mwen kontan wè w wi. Mwen menm tou wi bon. Mwen m pap ba w manti bon. Si te pase 14 fevriye sa cheri ke ou pat vizite m, m pa t ap dòmi non cheri. Eh, mwen menm tou. Tèt chaje. Wi. Ou konnen m renmen w anpil. Eh, mwen osi. M kontan. Ou pa ban m manti non. Non, m pa t ap janm ba w manti paske se Kòman w te pase jounen w? Byen. Ah, mwen trè byen. M ap panse avèk ou senpman. Eh, mwen menm tou. Byen dakò. Ok, mwen Sa w pot pou mwen jodi a 14 fevriye? Ah, mwen pa pot anyen pou ou non paske se ou menm m ap tann mwen. Tèt chaje. Bon, gen bèl ti piwili pou ta wè ti kal. Ah, non, non. Pa gen pwoblèm non. M te gen yon kado pou ou cheri. Pase m di 14 fevriye ap pase m pa ka pa ba w kado. Kot kado a? Sa kado a? Fèmen zye w. Fèmen zye w. Ou konnen m renmen w anpil. Mwen menm tou. Men m pap rete non cheri, gade. Talè m ta renmen pase dèyè w pou m al sou plas ansanm avè w cheri. Ok, m ap tann ou. Se pa anyen. Mwen kontan wi. Mwen renmen w. Mwen renmen tou. I love you. I love you. Bye. Bye. M gade kado sa mawozo sa fè pou mwen la. Oh, se pa se pen. Se pa se pen toujou. Oh, se pa se bebida. Mawozo sa pa fè m renmen.